Lè n ap fè batay kont oligak sa yo, ki konprann se yo menm ki mèt peyi a, nou vle pou frè nou, sè nou yo, nan non pèp la, ki nan politik la konprann ke jodi a mesye dam sa yo pran tout koulè. Sa granmoun yo ye. Yo chanje tout koulè. Ann veye yo. Pase se yon karapas ki sou yo. Se yon bann de vanpi, de vanpi ke yo ye. Ki la pou souse san pèp la. Mwen menm jodi a, mwen deside, se te desizyon sa m pran depi lè m te nan kanpay. E jodi a m di nou se pou sa nou wè, gen de bagay m pa t deside negosye ki fè nou wè premye eleksyon an te anile. M ban nou verite a jodi a. Poukisa m fè 22 mwa kanpay? Gen de bagay si m te deside negosye yo an desanm 2015, eleksyon an pa t ap anile an janvye 2016. Se non m te di ki fè l te anile. E se sa k fè m te lache bòt mwen, m te vin kote w, m te vin eksplike w men sa m vle fè. E ou ban m pouvwa. E jodi a m ap di nou sa, mwen konnen ke pwoblèm ensekirite a di. Li menm, kote m antre nan dife a, m poko ka soti ak sekirite a pou nou. Men m konnen, m ap goumen pou m soti ak li. Men sa m ka soti ak li yo, m soti ak li yo. M soti ak yo paske mwen konnen ke ou bezwen sa. Ou bezwen wè ke pou Ayiti sispann la risée du monde entier. Pou tout moun ki bezwen gen pitye, se pou yon sèl peyi pou yo gen pitye. Poukisa? Poukisa n pa ka met tèt nou ansanm? An nou mete tèt nou ansanm jodi a. Mesye dam k ap fè politik nan peyi a, pou n etone lemond. Nou ka fè l. Si w gen yon oligak kowonpi k ap ba w presyon, mete l nan wòl li. Mwen m di nou sa, ni yo pa fouti rive sou mwen ankò. Paske m di tout moun sa. Yon moun ki konprann ou gen yon moso leta nan men w, rapid vit, pote l vini. Paske m tande moun ap pale de afè tap la, se pa, se pa, m pa la pou, m pa konn sa yo rele fè sa k pa sa mwen menm. Men depi w foure men w nan djakout Pè Etènèl, nan djakout Zaka, m ap tape w. Sispann foure men w ladan. Li pa pou ou. Sispann fè dwèt long. Afè pèp la. Sispann. Lè dyaspora voye yon monnen bay moun yo, nou pa ka kanpe nan yon kwen pou nou rete pou n ap bat pou n fè pozisyon long sou dola yo. Se dwèt long sa rele. Lè sou dola pou te fè yon pwen pou fè yon pwen edmi, w ap bat pou fè 10 pwen, 15 pwen. Lè yo kenbe w, yo tape w, lè sa w ap fache. Fò nou sispann move pratik, yo pa bon. Yo pa bon.